Así que es por eso que estamos acá y lo vamos a dejar. Bueno, vamos a escuchar un poco lo que quieren ellos. Lo que quieren ellos, ellos dicen que necesitan. Nou menm daprè tout sa k ap pase, nou bezwen konnen èske se yon gè chine yo ap fè antan avèk nou menm, paske tout sa n ap sibi yo, nou pa fè pou nou sibi, paske nou menm se travay nou vin travay nou menm ayisyen, epi men se kòman se lanmò nou tout kote nou pase, se lanmò nou n ap aprann. Plizyè fwa nan travay yon ayisyen, gen yon chilyen ki ba l yon kout kouto bò dèyè, lè mande chilyen poukisa, paske ayisyen an vin fè l pèdi djòb li. Nou menm nou bezwen konnen èske se yon gè yo leve, yo pa vle nou nan peyi nou, èske se poutèt ke nou pa konn poukisa sa ap pase. Se sa k fè nou menm nou bezwen jistis. Nan komin sa Independencia la, nan komin Conchalí la, nou viktim plizyè fwa. Paske se nou menm ayisyen sèl k ap viktim. Yon pakèt jèn gason chilyen ap mache ak zam, yo gen tout kalite zam nan men yo, yo pa sekirite, yo pa jere yon biznis, nou pa konn kisa yo gen ki fè yo gen tout kalite materyèl sa yo ke egal menm jan ak lapolis materyèl lapolis gen yo menm yo gen tou, nou bezwen konnen ki pòs, ki pati jèn gason sa yo okipe nan Conchalí, nan Chili. Bon mwen menm se Gué Junior, mwen se yon ayisyen, mwen prè pou m reprezante tout ayisyen nan nivo m kapab. Le pli souvan, chilyen yo toujou ap bay ayisyen yo pwoblèm, se tiye nou, bat nou. Nou menm, n ap voye mesaj sa bay moun dirijan chilyen yo, bay gouvènman chilyen an, n ap di yo sa, nou menm ayisyen, nou pa pitimi sangadò. Nou menm, nou pa pè anyen. Yo pè, yo pè kolonbyen yo, n ap di yo sa, nou pi mal ke kolonbyen yo. Nou vin Chili, nou vin travay, nou vin travay paske peyi nou manke travay. Oke? Nou voye mesaj sa, nou voye mesaj sa bay dirijan chilyen yo ankò. Nenpòt lè yon chilyen tiye yon ayisyen, lè sa n ap ba yo divès mò paske n konn sa k rele mò. Nou te bat pi gwo lame ki te gen nan mond lan, 1804 ki te lame Napoleyon, nou te bat li. Oke, jounen jodi an nou menm nou mande jistis pou ayisyen sa ke yo tiye an. Jounen jodi an, nou mande jistis pou ayisyen sa yo tiye an. Nou menm, nou pa gen dirijan, nou menm, nou pa gen reprezantan ki reprezante nou Chili. Nou mande tout ayisyen nèt k ap viv Chili, se nou pou met tèt nou ansanm. Menm jan yo t al chache nou nan Ginen, yo te mete nou nan tè nou te ye a, nou te batay, nou te fè lendepandans lan. Jounen jodi an, tout kote nou ye, nou ka fè lendepandans, paske se nou mande linyon. Papa Jean Jacques Dessalines te di yon sèl bagay, l'union fait la force. M mande tout Ayisyen nèt nan tout rakwen Chili, met tèt nou ansanm, kenenpòt lè yon Chilyen tiye yon Ayisyen, pou n ba yo plizyè mò, e sa m t ap di, ok m fini, mèsi. Paske nou menm depi lontan, depi lontan n ap pase mati anba men blan. Depi lontan nou goumen jiskaske nou twouve libète nou anba men blan. Mwen menm, mwen se yon viktim anba men chilyen yo deja. Mwen menm m antre Chili, m pa vin mande okenn moun Chili. Se lajan m te m Chili, se lajan gouvènman te mande pou nou te antre Chili. Mwen m se yon viktim. M antre isi. Chilyen pran paspò m, yo pran lajan m, yo pran pyès mwen, yo pran valiz mwen, yo pran tout afè m. Mwen viktim nan men yo deja, pa kout kouto. Jiskisi men mak la nan men m, kout kouto, nan men chilyen yo m pran kout kouto deja. Yo pran paspò m, yo pran m sot travay, m sot touche. Yo pran tout pyès mwen, y al ansanm avè l. Premye fwa. Dezyèm fwa yo fè atak sou mwen ankò pou telefòn. Yo plizyè. Lè w leve nan 5, 6 è di maten, ou pral nan imigrasyon pou al regle kèk papye, yo bare w. Kote yo bare w la, swa ke si w pa ba yo sa k sou ou a, swa ke yo touye w, oubyen tou yo pike w. Mwen, m pa t janm konnen si isi te se Sendomeng li te ye. M pa t janm konn sa. Men, m ap mande gouvènman ayisyen an. Aquí estamos también con Canal 13 que nos acompaña acá en este momento. Estamos en vivo y en directo, amigos de Somos Historia, en un caso donde anoche fallece un haitiano, bueno, según los testigos, porque dicen que ellos, un grupo de personas lo atacaron afuera de donde vive su primo, ¿ya? Y según lo que nos conta, y fallece John anoche, o sea, ayer, no anoche, fallece ayer. Y bueno, estamos viendo también acá que lo que están reclamando los haitianos. Vamos a decir algo en creol para los amigos haitianos. Nou la nan Chili, nan yon zòn ki rele Independencia, ya. Se Independencia nou ye, kote ke yè swa, yè yo enfòme nou ke gon Ayisyen ki mouri. Ya, Ayisyen an yo di l mouri. E moun ki ba nou temwanyaj yo, yo pa t prezan, men yo di nou ke li resevwa kout baton nan tèt. E aprè sa, yo mennen l lopital. Manman moun ki bay John kout baton an rele fanmi John. Èske nou konprann? Yo rele fanmi John pou di ke John lopital. E lapolis fè yo konnen ke John mouri nan lopital la. E men, sou sa yo di nou la, se ke yo di nou ke sou deklarasyon ayisyen yo, ke John te gentan mouri depi la e yo mennen kadav la lopital. Sa vin fè ke nou akonpanye avèk lòt près e tou la, men nou enfòme w an maksimòm sou sitiyasyon ki pase a. Ya, e nou enfòme w sou sitiyasyon ki pase a, omwen pou kapab okouran de li. Yo di nou ke John, madanm ni te gen pou l rantre isit. Kilè madanm t ap rantre? Mèkredi pwochen. Demen mèkredi. Demen mèkredi a. Demen mèkredi a. Mèkredi k ap 27. Men madanm nan pako konnen sa. Men madanm nan poko konnen sa pase telefòn ki te sou li e nou pa jwenn yo pran li, nou pa jwenn anyen sou li, bous li nou pa jwenn anyen sou li, se jis n ap rele l nou pa konnen, nou pa konnen kote kote pou nou. Nan ki zòn li soti an Ayiti? Li soti zòn Okap Ayisyen. Ya, ebyen pou moun ki pou moun pou moun ki branche e pwogram nou an la Okap Ayisyen, e John soti Okap Ayisyen nan ki zòn dirèkteman nan vil la? E Cité du Peuple, John soti zòn Cité du Peuple nan Okap Ayisyen. Pase menm moun nan li fin achte tikè a pou moun nan, e moun nan pa menm konnen si John mouri. Moun nan pa menm konnen. N ap mande kisa leta chilyen an vrèman deside pou fè ansanm avè jan de mouvman sa ki pase a. Pase kouzen m mouri inosan. Kouzen m mouri inosan, li pa janm nan pale ansanm avè moun, li pa janm nan kont ansanm avè moun. M ap mande poukisa li pa ka jwenn jistis li. Konprann? Bon, m vle mande leta ayisyen yon bagay. Mwen vle mande gouvènman Tèt kale a yon bagay. Men, lè ou gade Ayiti, ou vin gade Chili. Chili, m te ka di Chili, mwen pa wè ki enpòtans li genyen ke Ayiti. Se paske nou gen move dirijan nan peyi nou. Lè w rive pòt Ayisyen pou Ayiti pou ap gade Ayisyen k ap kite peyi yo, k ap vin Chili, k ap vin Brezil. Men poukisa Mwen menm, si m te konnen se konsa Chili te ye, m pa t ap janm vini. Sa k fè m di m pa t ap vini? Paske m kite peyi m. Se paske m pa gen yon dirijan ki fè m te kite peyi a m vin isit. Espera, vamos a ver qué es lo que está pasando acá. ¿Qué es lo que está pasando acá? No él terminó, pero estaba, él vivía ahí, pero después él salió, pero él vino a pagar la plata de la luz. Perfecto. Pero esa discutía ahí, se mataron con una pala y después se tiró una pistola ahí. Por eso mismo se lo mató a él. Ya. Sí. Pero siempre hace ahí mucho bulla ahí, pero se lo mata, pero haciendo muchas cosas ahí, mátalo a él. ¿Está detenido? Sí, está muerto ya. No, pero está detenido la persona que lo mató. Èske yo arete, èske yo arete moun, èske yo arete moun ki te, yeah. Sí, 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 pero se pone la mamá presa, pero se suelto. Está suelto ahora. Sí, se fue ahora. Está suelto ahora. Sí. Se manman k voye yo lopital la, di se pitit li ak ba li. Pero se lo mata a él ahí, pero y después se suelto, mándalo para el hospital, dice que accidente. Se manman ki pitit li bay kou a. Así que, así está haciendo ahí. Oye, ¿y necesita que lo ayudemos con algo? Sí, así, sí. ¿Con qué lo podemos ayudar? Sí, pero usted quiere la noticia, pero usted quiere ayudar a nosotros a algo. Por eso, ¿con qué los podemos orientar? ¿Tiene familia este haitiano Sí, acá? tiene familia, sí, tiene familia. ¿Quiénes Sí, son? la familia, sí. El primo está ahí, el El primo tuyo. Sí. Estamos escuchando la palabra del capitán Castillo que está acá, y el capitán Castillo dice que si los haitianos necesitan una ayuda, y él va a ayudar a ellos. El pala de la luz, si te viene a pagar a ti, tú no puedes dar a él una pala y después dar una pistola. ¿Por qué? Porque nuestros haitianos vienen acá a buscar su vida. No vienen a robar ni nada. Nosotros venimos acá a buscar su vida, a trabajar. No vienen a robar ni nada. Pero si él debe a ti, él te viene a pagar a ti, tú no puedes darle una pala y después darle una pistola. ¿Por qué? Porque eso abusa, porque aquí en Chile no hay ley. No hay ley aquí en Chile. La idea La idea es poder tratar de apoyar más o menos qué es lo que necesitan ahora y en qué los podemos ayudar a ustedes, a los familiares, por lo menos saber quiénes son los primos, quiénes son los primos, la identidad de ellos. Sí, él, sí. Es una familia. Es una familia. Estamos con el capitán Castillo. Buenas tardes, capitán, ¿cómo estamos? Soy de la cuarta. En este momento, bueno, usted como recién llegando en el caso, sobre esa situación, ¿qué aporte, qué ayuda la policía puede dar a la familia? Lo primero que necesitamos saber es poder ver cuáles son las necesidades de ellos, en qué situación está, por lo menos judicialmente, para poder brindarle la ayuda y en qué situación están en realidad los familiares. Ya, entonces vamos a preguntar a ellos qué tipo de ayuda que necesitan y ahí ustedes los van a apoyar. Vamos a tratar de canalizar la ayuda, sí. Ver por qué medio los podemos brindar la ayuda para ver cuáles son las necesidades más urgentes del minuto. Perfecto. Perfecto. Bueno, en todo caso, el capitán Castillo está acá, dispuesta para poderles ver cómo canalizar la ayuda a la familia de John. Así que vamos a terminar con... Recuérdese, su señora, su esposa va a llegar pasado mañana, dejando tres hijos en Haití. ¿En qué se va a quedar? Entonces, ¿cómo vamos a hacer? Mira, lamentablemente, decir, en contra con el Ahora, capitán, la policía no tiene la manera justificada para decir, sí, vamos a darle paso, vamos a hacer procedimiento. La policía capta en la calle y lo entrega a la justicia. ¿Y qué hace la justicia? A pesar que el fugitivo está preso, será presentado hoy como a las 4 de la tarde. ¿Y qué será? ¿Será, estará preso en su casa? ¿Cómo? ¿Qué va a hacer? ¿Cuántos negros han matado? ¿Cuántos haitianos han matado? ¿Hasta dónde vamos a llegar? La policía cumple su labor, la PDI lo entrega y la justicia. Yo lo puedo decir con toda la certeza, me parece ser, la justicia está en compinche con ellos. Tenga por atrás y lo sueltan. Yo tengo pleno derecho porque han habido muchos casos y los delincuentes siguen en la calle y los haitianos siguen muertos. Ningún chileno se atreve a enfrentar a un colombiano. Esos son los más malos que se comportan. Y el haitiano trabajan, no le pagan. El haitiano arrienda, vive hacinado, absolutamente nada pasa. La policía lo lleva a la justicia. 2 días después, fugitivo suelto en la calle. No, señores, pero por favor, de por Dios, nosotros estamos en siglo XXI. Haití es la madre de la esclavitud. 1804, Haití ayudó a Venezuela. Petió ayuda a Chile. Y nosotros nos tratan como mierda, nos pisan debajo de los pies. Nada. Entonces, ¿en qué tiempo vamos a estar? ¿Eh? Bueno, lo vamos a dejar aquí, amigos, porque ya viene la policía que quiere acompañar a la familia de John y vamos a dejar el caso en la mano de la policía que quieren apoyarlos. Por lo tanto, nosotros queríamos estar acá para informarles qué es lo que estaba pasando y qué es lo que está pasando. Y la policía ya tiene el caso en su mano y lo dejamos hasta aquí, amigos de Somos Historia. Muchas gracias y hasta luego. Muchas gracias.